Yeah, baby. Se ou m vle. Yeah. Ou konprann? Haitimix.com. Mwen pran plim pou m ekri yon mizik ki fè w plezi. Kwè tout medya pral pase l. E ou menm ou pral tande l. Pou m esplike jan mwen renmen w. Jan m vle viv ak ou. Cheri pa di se sou mwen sou. Anben, sa pa yon pwoblèm non. Tout jan, tout jan, on jou, fò n te zanmi kanmenm. M ta renmen zanmi w. Kòman w santi? Anben, si w vle zanmi m, nou zanmi. Ok. M jis renmen wè w. M renmen wè w anpil chak fwa ke m wè w. E vre. Bon, gen kèk tan m pa menm wè menm. Ah, nou ka pa twò men. Men m toujou wè w, m toujou wè w, men pafwa m konn lwen w. E sa fè tankou lè konsa m pa rele w, m pa fè tankou m rele w, epi tou sa te vin sanble fè yon efè sou ou, sa fè ke m pa t janm rele w, men pa. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m si m p ap envite w, bagay sa yo. Pran nimewo w. M ap envite w nan yon jan, pa gen pwoblèm. Ban mwen nimewo w alò. 46. Ok. Egzamen? Lekòl la gen depi apremidi, men nan pral 3 zè wi. Sa w pral di papa w? Pa konn kisa m pral di papa m. Bon, final, m ap fè mal. Final. Enben ale vit tande. Ale. Ti kòb m ba w la, peye moto w ladan. Pou gentan rive vit. Ay, ti manzè sot lekòl, li pase jere m la menm. Byen kontan. Byen, byen pase ak ti manzè. Ok. 78 49. Dakò. Kòman w rele ankò a? Anne. Ok, Anne. Pa gen pwoblèm. Kòm ou mande m si m pa konnen maryaj la, maryaj la ap fèt nan 2 jou ke maryaj la ap fèt. E menm si m pa te fè prepare kat envitasyon, mwen envite w, m pa konnen si n ap wè nan jou k ap vini an pou maryaj la, m ap ba w kat la, pa gen pwoblèm. Paske m pa konnen. Anben ok, sa w panse tou, ou ta mennen m, mete m nan ti dekorasyon. M anvi dekore m, m pa di w m renmen wè w. Yo tèlman gen moun k ap ede m la, epi gon seri moun e m te peye deja pou m pa fè bagay sa yo deja. M pa kwè ap manke moun non, men si gen, si ap manke moun nan youn nan bagay sa yo Kòm gen. M gen nimewo k ap fè. Ah, ok. M kontan wè w cheri. Dakò cheri. Dakò, bye. Dakò. Ma di mari m pou mwen, ou ka fè yon bèl ti zanmi. Ah, ok, cheri, pa gen pwoblèm. Dakò, m ale. Dakò, bòn vi a de, m ap kòmanse di sa depi kounya. Mèsi bokou. Dakò, bye. Mèsi bokou, nou trè byento tou pou. Wi, Bondye konn tout bagay. Dakò. Prepare pou l ale. Maryaj. Kòman maryaj sa ye? Maryaj. Jiska prezan m poko janm gade. Maryaj kisa? Ki moun ki resevwa yon maryaj tande ti cheri? Maryaj ap fèt aprè 2 jou. Kote m al pare pou mwen? Pa pou dat non lekòl lage l pa janm vini. Lekòl li pa midi l ale, men l pral fè katrè. Li poko janm vini. Epi pa midi l ta sipoze vini. Antouka, m ap tann toujou. Si se yon pwoblèm ki rive fò m konn. Alò cheri, n ap fè w pale. Koute kè m k ap pale. Yeah. Wap fè mwen a mesye an, sak pase esplike m non. Bon ou pat la, ou pat la, m pat gen kontwòl ou baz, m pat gen kontwòl, e mwen sèl wi, m gentan jwenn mesye yo, m pale a mesye yo. Jan m tande baz sa mechan, ou pull up pou kò w? Oh Ah ben ou pa konn sa. Kòman w di Medjy ye kounya? Vwala, e kounya w ap pale baz. Kounya w ap pale. M gentan jwenn mesye, m antre anndan baz la wi menn. M antre anndan baz la. E gran chèf. E bòs la k voye m anndan an, baz. Oh, depi e bòs la tou, pa gen pwoblèm. E wè, m gentan pale ansanm avè w paske maryaj la sou pye. E sa k pi rèd la, Abi ban m marenn maryaj la kounya. Jesmy ba w marenn maryaj? Abi ban m marenn nan. Wè, la bagay yo mele nan men m. E konsa tou, m gen kontwòl lavi. M gen kontwòl yo kounya. Kounya se mwen k ap jwe yo. Yo pa ka jwe. Nou k ap jwe yo. Nou. M gentan jwenn mesye yo. M gentan pale ansanm avè yo. M gentan bay lamitan nan kòb la. Èske w montre yo foto moun yo deja? M gentan fè tout bagay, tout bagay nan men yo kounya. Sa m konnen e fanm eklere w ye. Tout bagay nan men yo. Kounya la se mwen menm, se mwen menm ki pou rele yo pou m di yo paske fò m gen randevou ansanm avèk yo. Lè Jesmy pral nan men, pral chache rad la. M ap la. Talè pitit kite m veye pou m wè kote vakabon sa ap sòti la. M wè l pa janm ban m lajan. Kiyès? Menm shopping yo. Ah, m pa gen tan pale w pitit. Bon, bon m di w yon bagay ankò. Sa m ap pale sou sa. Swadizan yon nèg ki sot lòt bò, nèg la ap mache gate kay. Pou ki mòd de, pou ki mòd de lanmou sa ou menm? Ou pa wè nan je w? Ah, pa sa non pitit. E sa fè m pral kite misye la wi. Misye pa janm ban m yon goud non. Pa paw la ou pral kite a. Men zen. Tout lide men Abi. Ebyen wè ban m di w yon bagay. Kòm m gentan jwenn mesye yo, m pale ansanm avèk yo. Kounya la travay mwen pou nan men w. Wè, m te ba yo 3 jou. Jodi a 2 jou. Yo sou 2 jou la, demen si Dye vle fò m tande pale. Twòp blag ak manzèl. Chak kou m rele yon pawòl, chak kou m rele yon pawòl, non. Misye pa bat Big Boy respè menm non men. Wap wè, jou m ta wè, m ap rele manzèl, depi m pa jwenn li menm. Wè jou m ta jwenn manzèl, fò m kill manzè tout kou menm. Paske non, manzè pa ban m respè a menm men. Chak kou, chak kou m rele manzè ap mete m anlè epi m mèt vin tann manzè gade depi maten m rele l. Li di m vin tann li la men m kanpe a dat m ap tann li li pa janm vini kyèt. M pap rete plis non paske m gen bagay m regle la. Fò m ale. Kaka k pral voye. Dat kilè wap pale? Se a mwen? Oh, sa w gen la? Vant mwen ap fè m mal. Kounye a, e lekòl la, a kilè yo lage l menm? Mwen pa ka manje byen pou mwen, yo te mete m dòmi nan direksyon an. Epi kounye a. Yo mete w nan direksyon an epi yo pa voye rele m. Bon, vant ou ap fè w mal epi fè konsa yo pa voye rele m. M pa konnen, m pa konn poukisa yo pa rele m. Kòman yo ba w medikaman? Yo te ban m yon konprime, vant mwen toujou ap fè m mal. Ou sitèlman pa t chwazi sa pou manje. Manje tout sa w jwenn. Ya wi, maten an poko jou lè w pral lekòl la, m tande w, m tande w nan vye rès graten depi yè w ap manje. M ap kouche manmi. Enben, al kouche non. Yon timoun pa bèt depi maten nan lekòl konsa yon vant fè mal yo pa voye rele m. Bon e si l te mouri nan men w sa w ta sa lè sa ou ta pral voye rele m. Fò pa voye moun sa yo betize a pitit mwen non. Bon Ann ou di konsa m pase e sa map raple m li pap baw lajan ki ki pap baw lajan Abi pap baw kòb oubyen. Ah pitit Kite sa nan gentan jije de sa tande pitit. Wap pale m baz. Paske la nou gentan rive twò kou. Yon ti vakabon ki bezwen fanm. Li bezwen fanm, menm 5 goud li pa gen nan moudal. Oh. Tandis ke mwen menm, prèske chak 2 jou m fè shopping. Oh. Fòk mwen fè shopping. Kòman w panse m pral ka viv nan relasyon sa? Ki relasyon serye m pral ka gen a misye? Ou te gentan gon relasyon apre Abi? Ah, ki relasyon serye? L ap pale avè m, m poko reponn li non. On moun, on lòt moun k ap pale avè w. L ap koze avè m, m ap manje je l toujou konnen. Men m poko reponn li, nou poko renmen. Oh, e vre. M pa renmen avè l non. E mwen menm. M pa gen lajan, kantite lajan ke m ap bezwen an pa genyen. M pa al posede l. Èske ou pa renmen l? Ou pa renmen l? Tout moun ka renmen yon moun. Ah, ou pa wè li k renmen w. E gen moun toujou k renmen w toujou, ou pa konnen? Kòm le tan pase se te lajan, amour avan avan tou, kounye a se lajan avan. Lajan ki nan yon kòb. L'amour ne fait pas le bonheur. Gen moun ki renmen w wi Anne, gen moun ki renmen w toujou wi. Ou pa konnen. Ah. M pa anndan kè l. M pa konn si li renmen m ak si li pa renmen m. E vre? Bon, sa k pase menm? Ban m di w. Li p ap mennen m. Yeah, m ap fè sa. M pral rele yo talè la, m pral rele talè la, m pral pale ansanm avèk yo paske pou m konn kijan travay mwen ap mache. Paske lajan m deyò, pou m konn kijan travay mwen ap mache. M pral rele yo la, pandan m nan lari a la, m poko ap rantre lakay mwen la. Ou wè konsa, toutan m pa fin jwenn rezilta m, m gen dwa pa rantre. M ka rantre flo flo, m vide yon ti dlo sou mwen epi m chanje m pou lari a vini. Paske fò m jwenn rezilta. Paske nou gen misyon nan lari. Ann, gen moun ki renmen w, ou pa konn sa wè. Pèdi. M dakò. Ah, m ap mache ta pi devan tande paske wout sa toujou plen moun. Epi, m vle kwaze youn la, m ap foure men, m ap met bagay nan tèt li. Mwen antouka, m al gade pi devan la paske m vin kanpe la paske m konnen yo di oh, pil milyonè konn pase bò la nan wout la la. M ale biwo a tande. Kèt. Manzè ap plede blo m, pa gen pwoblèm non. M konn ki bò w rete, pa gen pwoblèm. M ap vin anba. Ou wè si m ta jwenn manzè anba menm, m ap plon tèt, plen tèt manzè ak pon menm. Ki kaka sa? Manzè panse li ka pase. Se pa ban m 3 ba nou tout bann respè menm non. Ah, ban voye isi. Si gen grenn ladan. Moun sa nèf. Kounya, menm jan mwen kwaze moun nan, se tonton bandi. Pa nan jwèt la. Kòman sa sa ye? Depi talè a m wè te gen moun ki renmen m, gen moun ki renmen m, gen moun ki renmen m, gen moun ki renmen m. Men chwa pa m nan. M pa di w m fè l deja? Ok. Non, gen moun ki gen dwa pa konn sa, ou gen dwa pa okouran de sa. Fò te ban m plis esplikasyon. M lwen de la. Mwen pa renmen w. M di w sa deja paske m santi gen moun ki renmen w. Men chwa pa m nan m fè l deja pitit. Ou konn bagay yo byen kounye a w ap di konsa ke gen moun ki renmen m. Ou konn bagay yo pi byen pase m. Men ou wè sa, li pa renmen w Annie. An men ti zafè l vin pa renmen m. Renmen moun ki renmen w. Epi tou moun ki renmen w lan, li gen dwa ansanm avè w, ou pa janm konnen. Ou pa janm konn sa. En, sa yo. Ou fè m kòmanse ap doute de la. Nou pa bezwen doute baz, se pa anyen ou konnen baz mwen. Fò m pale zanmi m. Fò n pale baz. Bon di m konsa, moun ki renmen m nan ka pwòch, li ka la ansanm avè w, li ka mache avè w. Men avè sèl ou menm ke m pwòch. Sa ka rive w gen dwa wè mwen menm avè w de sèl, ou pa konn kiyès ki antouraj ou. Dakò. E kilè w ap mennen m nan baz la? Pou kilè m wè w la menm? M toujou la wi, sòf ke ou konnen gen de seri de bagay m ap regle. Fò m ap met an tèt tou de bagay, de bagay Jesmy an, paske ou konnen m p ap ka kite maryaj la fèt. Fò yon bò èp tou pou mwen, yon bò èp pou bandi yo menm pou y ap bagay. Ou konnen ke si pa egzanp bagay, maryaj la ka fèt nan bouch moun pou n ap tande. Sèl sa Annie. Sèl kidnapin m ba ou kidnapin pou m touye a sou kont ou. Pa konn sa w ap fè avè l. Si e si sa, m p ap touye l, m p ap fè krim. Se ke bon manzè bat manzè byen bat. Epi tou, pandan manzè nan menm, pou m di Abi swa l renmen avè m, oubyen ke m E pa swa l renmen w non. Swa ke l avè m. Oubyen ke m touye manzè. Kounye a sa w fè, ou konn sa w fè Abi. Yo men. Ya m pa nan baz non. Yo mafya. M kwaze yon piti la ki di m bay tout sa pou mwen, m ap bay yo, m ap rele w talè tande men. Yo ou tande bòs pale avèw, m di w banm tout sa pou mwen, tout sa pou mwen. Si w vle met bagay nan men w banm. Yo, sa fèt tenten. Oh, m gen bagay, ou konnen m ka pran nan balon. Sa fèt tenten, banm sa mwen. Banm sa yo men. Banm sa mwen. Yo, se pa t konsèl bay, m ta fizye w la menm. Ou mèt fizye m, bon, m pa pran nan. Paske m santi ou manke, ou manke panse. Ou pa panse. A vle di w kite m, jis m ap ede w, ou kite mwen pou panse pou ou. Sa w ap fè, lè nou fin kidnape manzè, manzè ap nan men w, w ap chache jwenn Abi. Fè Abi ba w bèl moman epi pou pote w bay manzè. Pou di konsa w wè, kote manzè ye a, l ap mouri sou pye l la. Ok, ok, ok. Sa w ban mwen bay. Ban m di w pale de sa. E manch lan, kote l? Manch lan la, bèl. Sa w bezwen? M pa, m poko vle w kenbe manch tou kounya. Se lè m fin pran manzè pou m ba w manch baz. E si m ta jwenn li avan? Non. Manch lan se mwen ki pou pote. Ah, bon, m konprann toujou. M lwen, m lwen, m lwen, m lwen de la. Mimi, ou poko ka gen gason cheri, poukisa w ap batay pou gason? Poukisa w ap batay pou lanmou? Ou poko ka jere lanmou. Se sa fè l poko nan menm. Depi l fin nan menm m ap gen kontwòl li. M ap jere l, m ap fè l. M di w sa deja, m ap pran Jesmy, m ap pran Jesmy ba ou. Kan m fin pote l ba ou, lè sa m ap ba w manch. Ou poko ka kenbe manch? Ou kenbe manch lan pou sa. Pa vin nan kay mwen avè l non. Tout sa sou mwen. Yo pa konn ak ki nèg ou kontre la non. Bon, ou menm tou pa konn ak ki nèg ou kontre la. Yo, fè banm depa non. Bon depa? Pase wè. Ok, bon bon depa. Yo pa nan sa nèg non. Ti, m santi m pa byen m al lopital, eh premye sa lè lè m rive lopital la premye sa doktè a voye m al fè yon prèv mezanmi apa m sòti ansent m al lopital san papa m pa konnen oh kijan m pral kanpe pou m di papa m sa m pa wè ak ki figi m pral di papa m sa non eh bon m al di bwa dife sa pou bwa dife konnen kisa l ap fè pou m pa konnen. Ki bò m pral avè l? Nan yon raje pral foure manzè men. E ba ou m ap pote depi m fin kidnape m ba ou. Lage l nan yon raje. Epi tou nan raje m ap antre. M ap antre yon jan pou l pa gen kontwòl mwen. Men ou poko ka gen gason m di w sa deja. M rekonèt, m rekonèt li wi. Gen moun ki renmen w w ap fè makak. Sa mwen rete twòp a sijè sa tande. Nan wè sa youn. Paske m wè yo te la de gen moun ki renmen m, gen moun ki renmen m, gen moun ki renmen m. So ou fè tèt mwen fè m mal. M ale. Nan wè tande. M pa renmen sa avè w, ou fè tèt mwen fè m mal. Lage pye w, lage pye w, lage pye w. Sèl bagay ou wè baz. Randevou a. Randevou a, m ap tann ou. Paske m pral rele mesye yo, m pral rele mesye yo sou kou. Demen si Dye vle fò travay mwen fèt. Dakò sa ye. Bye. M ka tande ti rizib la. Se lanmou vre. Bon, kot sa may renmen an la? Krebete, sa pa gen sèvèl, sa pa gen kran nan menl. M mete m an stil G pou makak la l ap fè tenten. Bon li pa ta renmen avè m, m ap fann tèt li tou. Ay m pa nan kaka kounya menm, m pa nan tenten. Kounya wè lavi a m pran l yon lòt fason. E sa k fè w wè m rete bò lari a la, nenpòt sa m jwenn pou m kraze l anba men m. M renmen ti makak la, l ap fè tenten. Woy! Dat m ap tann machin la mesye m pa janm jwenn yon kamyonèt pase la menm. Shit. Oh. Se sa m ta vle soti la wi. Kòman ou ye? M anfòm. Kisa l ye? M nan lakay m ta pral. Li pa ta ka avè m. Li pa ta ka avè pyès moun. Premye kote m ap foure yon bal se nan tèt li. Li gaye fè tèt la. Sa e bò lari a la tout tan nou fè. Epi tou m bay balans la bon sa yo pase nan stil m ye la fò m gen manch sou mwen. M bay kriyèl, m pa bay gen pitye pou m nan, m pa bay gen pitye, ata pou ata pou tèt pa m baz m pap gen pitye. Fò m chache jwenn avèk bòs la epi tou yon pakèt ti krebete yo ban mwen. Kòb m ba yo regle travay mwen jiska mentnan, yo poko janm rele m pou yo di si yo wè Jesmy, si yo pa wè Jesmy. Yon pakèt ti krebete, ti radòt, ti rizib. Hum. Ok, ve m pa fè goudougoudou nan mitan yo. Kote m ta fè la? Satan fè la. Waw. M gentan kòmanse pa vle wè Ann wi. Banm tounen kote m soti a la. Sa k sou mwen? Lè w pa konn ak ki nèg ou rantre la non. Ou menm di pa konn ak ki nèg ou rantre la. Yo, fè banm depa menm. Bon depa? Pase wè. Ok, bon depa. Yo ba nan sa kay yo menm. Kèt men, kot misye fè la menm? Yon kaka gad kote m ba friz misye menn. Kèt men. Shit. Ah. Zòn nan kòmanse ap gen lòt bandi ladan wi menn. Fò m kòmanse met kontwòl wi menn. Kèt, epi mwen menm menn, epi m ap pede ba bòs black kòb pou l met nan kèt menn. M ap ba misye zam, kòb epi se sa misye ap regle, li pa janm di si gen lòt bandi nan zòn nan menn. Non. Fò m met kontwòl wi menn. Shit man! Misye gate sanm la menn. Kèt mesye. Shit. Ansent. Ou ansent? Wi. Pou kiyès? Oh, apa w mande pou kiyès? Ou te konn te gen plizyè nèg, w ap mande m pou kiyès la. Ou vle di pou mwen? Kòman e pou? Kilè sa? Kòman kilè sa? Ah, si m byen konprann, lè lekòl te lage w te vin jwenn mwen an, ti moman sa ki, bon, lè m lekòl pa pou mwen, ou ansent pou mwen. E menm si w te ansent pou mwen, mwen m pa t bezwen pou fi, m pa t bezwen pou madanm, se, ou ta pran yon ti kaka, m te pran li, imajine w, mwen menm nan filo, menm di nan filo, mwen menm ki nan fini, nan inivèsite, ou menm, Apèn nan nevyèm, m pa konnen konbyen tan w pral fè nan nevyèm nan, ki bò m pral avè w. Mache pa sa pèp la, li chache yon lòt efò. M gentan kòmanse pa vle wè Ann wi. Ah e sa w panse? Ben ok, m pral di papa m sa. Enben w ap mal jwe. M ap mal jwe. W ap mal jwe kòm papa m gen de jaden nan tè a. M son pou al se Mache ak ou sa ki se pa bay presyon la. Ok. Lè ti mwen sa soti pou ban m presyon. Ok. Ou m konnen konbyen ane w ap fè nan nevyèm nan, ki ban m ta pral avè w. Ou ta ban m de kraze, m ta pran li, kounye a w vin di mwen m pa ansent avan, m pa t avè w pou, m pa t avè w pou relasyon serye. Ou ta ban m move kraze, m ta pran li. Tout sa, machin nan m pa jwenn nan wi, ki fè w wè se manzè vin gate sanm la, bon m ale pi ba m wè si m pa jwenn yon vye kamyonèt. Mesye oh. Avèk fin depoze m gade sa m pou m met sou mwen m pran lari. Ah jalou jalou. Lè wè sa sou mwen konsa mesye. M tap mete sa m gen pou m mete li gen pou m al dèyè. Oh God bless you. Bonne vie à deux. Mèsi manman. An, se sa bwa dife fè. Pou sakrifis m fè pou bwa dife, hein, lekòl lage m pa vin lakay mwen m al jwenn bwa dife, pou bwa dife pèmèt di m konsa kote l pral ansanm avè m, li nan inivèsite, li pa bezwen m pou m chache moun mwen, an e sa bwa dife di, kote l gen tan pou l al okipe pitit, epitou m nan nevyèm, kote l pral ansanm avè m, an e konsa lòt bagay la, Men m pral di papa m sa, pou papa m jwenn avè l. Pandan se lè la, vini la, vini pa mwen. Silteplè. Men pran wi. M sonje m te konn wè w yon kote. E pa madan Abi a? Se mwen menm wi, madan Abi. Sa t ap di? M pa ap di anyen non mwen. M jis mande w poze w kesyon an. Mwen menm kou pou Abi, kòm m tande nou pral marye. Bòn vi a de. Mwen mèsi anpil, mèsi. Mèsi pou tout sa, ou merite. Men kiyès ou ye menm? M konn wè w yon kote. Kounye a sof ke m tande gon moun k ap di konprann mwen. M pa sonje ki kote m jwenn pawòl la non. Men sof ke m t ap chèche w pou m te felisite w, m te anvi wè w depi kèlke jou, men m pa t jwenn chans ankò travay pou jodi a, m tou jwenn chans. M jis tonbe ap felisite w. Ah ok, m wè kiyès. M sonje m te yon kote sou plas lan. Anba wout m te rele w, m pa konnen. Ah wi, wi, wi. E mwen menm menm, m sonje. Ok, ok. Apre sa, kòman relasyon an ap dewoule la? Kilè maryaj la, w pap envite m? Fèt la bèl. Ah, voilà tout. Ah, ok. Anfèt, m pa t panse a fèt la, m pa t konnen si m t ap rankontre ansanm avè w. Ah, ou pa t ap envite m? Ou konnen, m pa t panse si m t ap rankontre ansanm avè w, m pa t gen nimewo telefòn ou. E sa fè kèk tan nou pa wè. Lamitye trayi. Lamitye trayi. An pa kesyon de lamitye, nou pa t janm te zanmi. Nou pa t janm te zanmi, men w te konn wè m. Gèt! Se pa miche te gen zam nan men? M ay fouye miche. Gèt, si m pa t gen bagay sou mwen, miche fè de bal dèyè m. Si m pa t gen bagay sou mwen, m mouri frèt la. Antouka, fouye m t ay fouye, men m pa konnen si te gen bagay sou li. Men, m ap kwaze avè l, mwen m ap kwaze avè l. Antouka, ban m fè wout an m nan. Papa, oh, sa w genyen? Amò vin la, ti figi w fennen, mare, sa w genyen menm? Papa, ou konnen madam mwen ansent. Sa w di m la? Mwen ansent wi. Kòman w ansent la? Epi tou, m t al lopital talè, nan doktè a voye m al fè yon prèv m ansent, m al di, m te renmen avèk yon ti gason ki rele Bwadife, m al di Bwadife m ansent, Bwadife di, o m pa ansent pou li, o li pa bezwen m, kote l pral ansanm avè m, o l nan inivèsite mwen m ap fè nevyèm, ki kote l pral ansanm avè m. E konsa l di w? Wi. Enben, si se konsa l di w, m pa gen pwoblèm. A di, e gaspiye l te vle gaspiye w, e pa vre? Si l di w sa, kòm ou menm li di w sa, mwen menm, kounye a lè m parèt devan l m al pale avè l, mwen menm kounye a, vrè mo a e mwen pou l bay. E pa ou menm, li pa gen rapò avè w kounye a. Ou deja ansent, Kounye a l ap gen rapò avè m mwen menm. Ok. M bezwen a miche. M bezwen a. Twa rezen pè. Ou mèt ret kè kal. Mwen menm kounye a, si tout fwa m poze l kesyon li di se pa pou li w ansent, mwen menm m pa konn sa pou m fè. Pase pou m konn si m pot pantalon m pou bèl twal. Ok. E pa yon ou mèt rete kè kal. E jwe, chak jwe a dife. Oh. An m tande bra dife. Mwen bezwen konnen bra dife. Bon mwen se bra dife, mwen m son dife m pi rèd pase.